Mwen, daprè mwen menm, m panse Florida gen 3 kategori moun sèlman ki te dwe rete nan state sa. 3 kategori moun. Yon moun ou ka toujou pa dakò avè m, se opinyon m. Premye kategori a se si yon moun ou own yon business. It's great for business. Ou pa peye state tax, ou sèlman peye federal tax. M kwè state yo a, yo gon sales tax ki sèlman 7%. Li bon si w own yon business. Dezyèm kategori moun, se moun ki retrete. Ou fin fè vi w ap travay nan yon state ki fè cho, frèt, ou bezwen yon kote ki fè cho pou relax ou, it makes sense. Paske w al la ou retrete, paycheck ou ap vini, ou p ap bezwen al travay 7, 8 dola. Paske Florida se youn nan state ki gen mwens minimum wage. Se youn nan state yo peye moun k ap travay mwens kòb. Epi kou de vi a pi chè tou. Apre sa, twazyèm kategori a, se yon moun ki pral fè yon 2 semèn Disney, Orlando, Universal, ki pral South Beach. Se twa kategori moun sa yo. Yon ti jèn ki fèk sot Ayiti kounye a la, ki tonbe Florida, w ap struggle anpil, anpil anvan w mete. Lè m di yo sa, yo pa tande m. Yo panse blag m ap fè. Non, w ap struggle paske gen 40% imigran nan state of Florida. A di w ap goumen anpil, anpil pou sòti. Depi w fèk sot Ayiti, se Florida w rantre, m p ap ba w manti, w ap goumen anpil, e w ap goumen anpil. W ap compete avèk 40% moun ki ap chache menm sa w ap chache a, ki se opòtinite. Lè konsa li vin difisil pou w. W ap gade pou w wè Florida, djòb ki pi fasil pou yon moun jwenn se al travay nan jaden. E kounye a, yo gon DeSantis ki ap kakle yo. Latinizasyon nan state sa. Tout gwo djòb yo se latino yo k genyen. Lè w se yon ti Ayisyen w al mande travay, yo p ap ba ou l si yo gon latino ki la. Se vre. Se vre. Ou konprann? Se vre. Antouka, monchè Cliff. Get out of Florida. Mwen ankouraje moun yo pa ret Florida, espesyalman avèk lwa sa gouvènè a pase a. Ale chache opòtinite nan lòt state. Peyi a gen 50 eta. Lè w tonbe Etazini, ou wè bagay yo mal, pa pale peyi a mal pou di peyi a di l pa bon. Move somewhere else. Ou pa bezwen viza, ou pa bezwen anyen. Enpòtan. Tou di sa. Nou pral fini la paske nou pa ka ba w tout tan. Men w tèlman ap byen pase, fò n fè yon lòt emisyon. Gen anpil moun ki rantre, malgre moun nan gen yon dokiman, ann di moun ki sòti Meksik yo ki rantre isi, si yo rantre Florida, yo pè pou yo ale nan yon lòt eta sou pretèks ke imigrasyon ka ba yo pwoblèm. Ban nou yon ti detay sou sa rapid. Ok. Aktyèlman la, gen yon bagay nou rele sanctuary state nan imigrasyon. Gen de eta yo, yo gen otorizasyon pou yo fouye moun, pou yo mande moun dokiman imigrasyon yo. Men li pa nan tout eta. Gen de eta yo ki, lè w pran yon eta tankou New York, li pa otorize pou yon ajan imigrasyon kanpe w mande w dokiman imigrasyon si ou pa gen yon manda ke yon jij bay moun sa. Ann pran egzanp, ou t al nan jijman, ou te fè azil ou pa t bon, epi jij la ba w lèt depòtasyon, yes, yon ajan ICE gen dwa kanpe w oubyen l arete w konsa, men l pa ka just annik mache kote w pou l di w, ey, ban m wè dokiman legal ou, ok, li pa konsa. Gen de state vrèman vre ki yon ti jan konsa, men fòk moun nan li gen yon òd depòtasyon nan men. So, depi w gen yon ID, yon fòm ID nan men w, ou ka vwayaje nan tout peyi a. Kounye a, airport yo ki yon ti jan pi strik, paske apre 2001, sa k te pase 11 septanm, Department of Homeland Security, yo vin mete anpil fokis sou sekirite nasyonal la. So, pou vwayaje nan airport la, fò w gen yon dokiman e ki verifye, pa egzanp, fòk ou gen yon paspò oubyen yon ID, lisans ou, jan de bagay sa yo. Men si w ap vwayaje nan bis, kèlkeswa kote w prale a, an nou di gen Greyhound bus ki se yon transpòtasyon atè, ou pa bezwen gen anyen pou w achte yon tikè most of the time nan jan de bagay sa yo. Li pa bon pou ou la, move on, al yon lòt kote. Klè. Gen plizyè deba ki fèt sou zafè tps. Dayè chak fwa ke tps la pral fini, toujou gen pale anpil. A mon avi, m wè l plis sanble yon bagay politik paske tps la pa gratis. Sepandan, gen moun ki konn ap fè diskisyon tou, moun ki gen tps yo kapab ale tankou Kanada oubyen lòt peyi. Èske w gen yon ide sou sa? Bon, lè w gen tps ki sa l ye? Tps li pa yon dokiman de vwayaj. Lè w gen tps fòk ou make sure ou gen yon dokiman vwayaj pou w vwayaje kèlkeswa kote w prale a. E yon tps li pa yon viza tou. Pa egzanp, e si m gen tps, fò mwen mande gouvènman pèmisyon pou m rerantre nan peyi a. Youn nan bagay ki enpòtan, lè w gen tps, gen de peyi ki mande w viza pou w al ladan yo, ou toujou bezwen viza pou w al ladan yo. M pral pran egzanp Kanada. Kanada di pou yon Ayisyen vin ladan l, fòk ou genyen viza. Si w pa gen viza, fò w gen rezidans ameriken. Kounye a, si w gen TPS, ou bezwen al Kanada, fòk ou ale nan anbasad Kanada pou w al mande yo viza. Paske TPS la, lè w aplike pou li, l ba ou l, se yon pwoteksyon kont depòtasyon li ye. Tankou si w nan peyi a pou yo pa depòte w. Li pa yon stati ki di ke ou menm jan avèk yon pèmanan rezidan oubyen yon citizen. Kounye a la, sa travel document fè pou ou lè w genyen l, li pèmèt ou rerantre nan peyi a ankò lè w te kite peyi a. Sa vle di kote w prale a, l pa gen anyen pou wè avèk dokiman sa yo. Se lè w ap tounen nan peyi a, ajan Custom Border, sa nou rele CBP a, Custom Border Patrol la, li bezwen wè l nan men w kòm prèv ke Department of Homeland Security li ba w, Department of State li ba w pèmisyon pou w re-rantre nan peyi a ankò. Sa vle di, menm si w gen TPS ou anvi al Kanada, yes, w ap bezwen yon viza. Gen de peyi yo, pa egzanp, lè se nan peyi, tankou an nou di si m pral Sendomeng, m gen dwa, se pandan m rive Sendomeng, mwen achte yon pèmi nan èpòt la pou m antre nan sou teritwa dominiken an, paske pa gen, yo pa egzije Ayisyen al fè yon demand viza pou yo wè si w kalifye. Men, m pa ka di m pral, tankou lè m te nan Klass, tout moun ki pa konnen, m te konn fè koral nan djaz ki rele Klass la. Klass te gen pou l t al jwe an Frans, m te gen rezidans ameriken, m pa t ka al an Frans san yon viza. Fò m te gen viza. So, m pa bezwen di w se TPS ki p ap bezwen viza. Ou konprann? M gen yon mesaj m vle voye pou tout ti jèn ki vin Ozetazini. Pale avè nou. Mwen menm lè m te antre Ozetazini, m te fè yon chwa. M t al lekòl. M te tonbe yon kote, m te konn ap dòmi nan salon kay yon matant mwen. Li pa t enteresan ditou. Pandan m t ap dòmi nan salon kay matant mwen an, m te gen yon barbershop m te konn al fè cheve, kote mwen te wè tout ti jèn ki vin menm jan avè m yo, yo te gen foli achte BMW, Mercedes Benz, dènye Jordan ki fèk soti a. Pale avè yo. Yo te panse pou yo alamòd, fò yo gen yon zam, eksetera era. Mwen menm m te chwazi yon lòt chemen. M te chwazi rete soufri a e m t al lekòl, m te aprann èkondisyone. Poukisa se èkondisyone m te aprann? Se paske m te abite Florida, mwen wè jan zòn sa fè cho a, ou pa ka viv san èkondisyone. Kòrèk. M te di m ap fè li annatandan, lè m pran pye m, mwen menm kounye a la pou m wè kote m prale. Pandan m nan lekòl èkondisyone, mwen rele Johnson Napoléon. Mwen di Johnson, m ta renmen etidye avoka wi menn. Lè sa a m poko gen papye non. M di misye, kisa w panse m ta dwe fè? Misye di, brother, w ap pale gwo pawòl wi la. Pou avoka, fò w gen yon bachelor degree. Ou gen yon bachelor degree deja? M di misye, non, m pa gen bachelor degree, menm associate m poko gen. Misye di, anben brother, m pral voye yon lis lekòl pou ou. Lekòl sa yo, yo gen de pwogram ki ka ede w pou antre nan law school pou fè bachelor. M annik fèmen telefòn nan, misye voye yon lis lekòl ban mwen. Lè sa m te trè etone paske. Non, m te trè etone paske m pa t konnen mesye a, se nan Facebook m te wè l epitou misye voye yon bann lekòl ban mwen. Epi lè sa m ale, li di men si m te ou, m pa t ap ko al nan lekòl sa yo non, m ta pral nan yon seri de ti lekòl kominotè pou m pa peye anpil kòb. Epi se nan konsa vre, e m al lekòl, jodi a la tout sa m ap fè, Si m ka nan telefòn sa avè w se rezilta lekòl. Bon pou ki moun mwen te ye e pou m pou jodi a pou m te ka pale a gwo tete. Men se lekòl la ki te ban m konesans nan ki fè lè m pale moun ka tande m. Epi Letènèl tou e mwen toujou rete an kominyon avèk lespri e lespri limyè a. E m ankouraje tout ti jèn tou al lekòl. Lè w fèk vin isit, pou cool ou pa oblije met pantalon sou tèt dèyè w. Majorite moun ki pot pantalon sou tèt dèyè yo, e se pa yo menm ki okipe gwo plas yo, se pa yo ki fè siksè yo. An nou kopye moun ki fè siksè yo. Gon seri de moun ki vin isit, yo panse pou yo alamòd, fòk yo genyen 2, 3, 4 mennaj. Oubyen fòk yo fè tatou sou tout kò yo. Like, listen, nou ka fè mye ke sa. Mwen m trè enkyete pou kominote ayisyèn ki fèk vini la, se pa mal m ap pale yo non. Se paske m pa wè yon, m pa wè yon W ap repete egzakteman sa m ap pale maten ak yo zanmi. E m panse la gon gwo danje, paske moun ki te rantre isi Ozetazini nan tan lontan yo, moun sa yo fè plis pwogrè lontan lontan ke jèn ki rantre, jèn entèlèktyèl ki fèk rantre nan peyi a. Egzakteman. Sa son gwo deba li ye, hein. Yes, paske m enkyete. Jodi a nou gen de palmantè, sitou nan eta Boston, New York, se moun ki te vin la lontan yo, men jèn k ap vin kounye a yo, nou wè yon ti jan pa twò enterese sou edikasyon an. E m ap di yon bagay, isit, Gen de estati ou gen, si se pa edikasyon pou fè yon moun enterese ba w yon pozisyon, w ap rete kote w ye a pou vi w. So, m ankouraje yo al lekòl yon fason pou jodi a, menm jan m al lekòl mwen menm, mwen ka ap eklere w, yo menm yo ka eklere lòt k ap vin aprè yo. E si yon moun ou vle kontakte m, nimewo telefòn mwen se 619 946 48 900 46 48, so 619 946 48. Mwen pa reponn apèl aprè 10 è di swa, ni avan 10 è di maten. Paske m al lekòl, m dòmi ta, e m ankouraje nou, si yon moun bezwen fè aplikasyon pou pèmi travay yo, sosyal sekirite, tps, eksetera, antre an kontak avè mwen, 619 946 48.